maladi, jèm sida, m gen sida. Kounye a menm kote l di sa a, kounye a mwen menm m vin ap reflechi, kounye a m ap mande ki kote m jwenn ansanm avè maladi sa. Men m te manke konfye nan Bondye. Annapre, m vin reprann fòs mwen. M di m ap sèvi Bondye ansanm avè tout kè m paske m pa konnen ki kote m jwenn ansanm avè maladi sa. Kounye a, mwen menm, m rele mesye a, m pa nan kache, m di konsa, doktè di m fè sida. Kounye a, li menm ki tande sa, li pa fè kè sote, li pa anyen. Li di, e ki kote w jwenn ansanm avè maladi sa? Lè y fè tès Sendomeng de kote, yo di l konsa. Letènèl. Béni soit l'Éternel. Enposib mwen yo posib. Au nom de Jésus de Nazareth. Mwen gen rezon pou m di Bondye mèsi. Mwen gen yon tete depi 97 ki te toujou konn ap ban m gwo doulè. M ale kay doktè, ban m medikaman, ban m pomad, anyen pa mache. Nan 2019, wi, sa fè 22 ans, wi. Wi. Kounya, tete a te toujou ap fè m mal, men ane pase, mwen te vin la. Bondye te gentan opere m nan yon fibwòm, m te gen 7 fibwòm, Bondye te opere m la. Kounya, tete a te toujou rete ap ban m pwoblèm, gwo doulè. Kounya la, m rete, m ap priye, m ap priye, m ap priye. Mwen di Bondye m gentan konvèti, m p ap dewoute, m ap rete nan liy nan, ou kòmanse avè m pou fini avè m. Epi se konsa m dòmi, mwen m renmen dòmi sou vant, epi m santi gen yon men k ap peze sen ki malad la. Epi men ti dòmi an dous, m ap dòmi, m ap dòmi. Epi eskize m pou ekspresyon, lè m santi moun nan ap peze la, m gade m wè yon pakèt vè mouri k ap soti nan sen an. Y ap soti, y ap soti, y ap soti. Epi m kontinye m ap dòmi. Men lè m vin pantan, m panse se nan kòmsi zyeklè m pase, m ap gade pou m wè èske gen matyè bò kote m nan. M pa wè anyen. Epi m kontinye ap dòmi. Kounye a nan demen maten, m leve m manyen sen an, m wè l pa fè m mal. M ap gade, m ap kontwole, m ap manyen, men l te sansib, m wè l plizoumwen. Mwen rete la. Epi nan aprè, m vin dòmi ankò, epi moun gon men k parèt, men an touche, men m tande vwa ap pale avè m, li di, men m geri w. Al di Bondye chalòm nan sa m fè pou ou. Ou pa wè, ou pa wè, ou pa wè, ou pa wè. Frape men w, frape men w, frape men w, frape men w. Tete a geri. Di Bondye mèsi. Dezyèm bi temwanyaj mwen. Depi 22 zan, tete a geri. Waw. Dezyèm bi temwanyaj mwen. Mwen di Bondye mèsi pou pastè Muscadin. Mwen di Bondye mèsi pou pastè Atlens. Paske nan moman m ta pral tiye tèt mwen, se te pastè Atlens Bondye te itilize pou te pale avè m 10 mas ane pase. Kounya la, movèz espri yo vye itilize m kòmsi pou m sèvi yo, m di non, m p ap sèvi. Yo vle fè m yon pakèt bagay ki mal, yo domine m pa maladi. 20 janvye pandan m kouche, epi mwen di Bondye, pou Bondye fè gran bagay sa a pou mwen, fò m vin pote yon aksyon ra ki valab. Epi pandan m kouche 20 janvye nan dimanch, epi nan menm jou swa, dyab la pral atake m. Kounye a, pandan l pral atake m, kòman l atake m, mwen dòmi, mwen wè se yon ti fiyèt mwen gen de 4 an, epi m sot achte avè l nan dòmi an. Epi pandan m ap mache sou devan, epi se konsa m wè yo pran kouran. M di menm si yo pran kouran, m p ap ret nan fènwa, m ap mache. Epi se konsa m wè m kòmanse mache. Epi lè m avanse pi devan, mwen wè yon gwo bèt ki kanpe devan baryè lakay mwen. Epi nan dòmi an m lonje men m, mwen di, O non de Jezi, w ap soti devan baryè a, ou pral yon lòt kote. Epi se konsa vrèman bèt la sòti. Depi lò a, ni mwen menm, ni pitit la, nou toulède malad. Epi pandan nou malad, epi m pa ka konprann, m di m p ap dewoute, m pa pral ka ougan. Men m te souvan konn al ka ougan lè m potko konvèti. M di m pa prale. Epi mesye a di, an Babara, a ou konvèti vre. Apa w pa al ka ougan? M di non, m pa prale. Se pou m rete nan pye Bondye m ap rete. Lajan sa va jwenn yo ankò. Kounya la, epi, men nan tout moman an, se pakèt bagay nwa m ap achte nan dòmi, pakèt bagay nwa m ap plede fè pwovizyon bagay tou de nwa. Epi dènye pwovizyon m pral fè, epi se gade m gade m achte, m achte, m achte, m achte, m achte, m achte yon pakèt bagay nwa. Epi lè m fin achte pakèt bagay yo, epi se konsa m ale pou m al peye, epi se konsa m wè pastè Muscadin parèt, li di remèt bagay yo. Epi se konsa m remèt tout bagay nwa yo nan dòmi. Bondye ban m viktwa. Mwen libere. Mwen di Bondye mèsi. Béni soit Letènèl. Tout glwa pou Bondye. Bondye kraze sèkèy sa pou mwen. Nou menm ki nan liy nan fè Bondye konfyans. Rete nan la peur de Dieu. Bondye ap sèvi avèk nou. Mèsi davans. Leve men w pitan. Le sang de Jésus. Fò n lage kann nwa pou lènmi an frape fò. Ti bi w la twò piti. Le sang de Jésus. Yes. Le sang de Jésus. Seigneur, m tounen vin di w mèsi. Ede m di twa kout beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Bondye mèsi pou sa l fè pou mwen, pou sa l ap kontinye fè pou mwen. Mwen te malad nan tèt, men m pa t janm konnen ki sa m te gen. M te konn al lopital, tout fè lopital, men doktè pa janm di m sa m gen. M fè radyografi, m bon, doktè pa janm di sa m gen, li toujou di m pa gen anyen. Men m te toujou gen yon sant k ap sot nan nen m toutan, toutan. Kounye a m di sa m gen? Epi m dòmi, epi gon moun ki di ay nan Chalòm non. M di a m pap al nan Chalòm non, jan y ap pale Chalòm mal, sa m ap vin fè nan Chalòm? Epi moun nan di konsa, men se yon vwa gason, li di m tou ay nan Chalòm, w ap di yo pale Chalòm mal. Epi m vini la vrèman, kounye a m vini. Epi lè m vini, m ap priye, m ap priye, m ap priye. Epi m di Bondye, m pa konn sa m gen. Moun nan di m vini, premye jou m pa t menm konn Chalòm. Kounye a lè m ap mande yon ti gason, ti gason an di manman w ap pran yon machin, lè w monte, w ap di yon moun moutre w Chalòm. Epi kounye a menm 2014, kounye a moun nan vini vrèman li moutre m Chalòm. Epi m ap priye, m ap priye. Etan yon swa, epi m kouche, m sot la, kounye a m al lakay mwen. Epi gen yon dam, li di konsa, ou fè kansè wi. M di mwen menm ki fè kansè. Li di m di w fè kansè, m di mwen m pa fè kansè. Li di konsa ou pa fè kansè, li di men sa pran. Epi kounye a la menm, epi ban m bagay la. Epi lè li ban mwen, kounye a m di sa pou m fè avè l. M di bay santi fò sa, sa pou m fè avè l. Li di m pa wè lè w di santi fò. Epi kounye a vrèman lè m achte bagay la, m graje l, kounye a m bwè. Epi lè m bwè mezanmi, si ta wè sa k te sot nan tèt mwen. Epi kounye a lè m ale m ba li, m ba li, m ba li, m ba li, m ba li. Epi m di Bondye, eta sa m te malad m ap fè rebèl, eta sa m te malad m ap fè rebèl. Epi kounye a apre sa m vini la. Lè m vini la yon jou jedi, epi kounye a la menm epi m poko t abitye a. Epi lè m gade m wè yon pakèt doktè ki sou chè a, epi y ap desann, epi y ap desann, y ap desann, y ap desann. Kounye a m di Jezi, an m te malad vre, epi kote m wè pastè ki an dènye, epi soti la. Lè sa chè a poko te la non, chè a te pi piti. Epi lè kounye a li menm m ale. Epi m kote a pastè di mafi vini. Epi kounye a m ale m al kote l. Epi lè li vini fann tèt la, la kote k t ap fè m kite malad la. Epi lè li fann tèt la, li grate l, li grate l, li grate l. Li di konsa m retire maladi a pou ou, ou geri. Depi lè a Bondye beni, Bondye geri m, m pa janm gen tèt fè mal ankò, m pa janm gen ankò, m di Bondye mèsi wi. Tèt fè mal disparèt. M pa janm gen ankò menm, m pa janm anyen, m pa janm al ka doktè, m pa janm anyen. Mwen di Bondye mèsi pou sa. Gloire à Dieu. Frape men ankò legliz. Le sang de Jésus. Konbyen moun ba ou? 4, youn pou legliz la, youn pou pastè a. Bondye te mete sou wout moun pou tout moun ki malad, Bondye geri yo. Pastè a pat dekouraje, li pat fè rebèl, ni madanm li t asepte, pitit li asepte jan l ye a. Men se pou tout moun ki malad nan legliz la, pou tout moun geri. W ap ban m, sa w ap ban m 3 kout lesanti. Tout moun geri. Pou tout moun geri. Ou pa resevwa legliz la, èske w pa resevwa? Tout moun geri. Mwen m pa t gen espwa. M pa t gen espwa si m ta viv paske lè w malad nan tèt. Bondye geri w. Bondye geri m. Ebyen, ann kontinye non. Leve men w, leve men w, leve men w. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Dènyè fwa, le sang de Jésus. Senyè, tounen vin di. Amen. Ale, Bondye beni w, ma sè. Ann nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Ala ou gran Bondye. Ala ou gran Bondye. Ala ou gran Bondye. Enposib. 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 Mèsi, nou kapab chita. Mèsi. Mwen di Bondye, pastè Muscadin an, mèsi. Mwen di Bondye Shalom nan, mèsi. M gen rezon m. M gen rezon m pou m di Bondye m nan mèsi. E jedi, sa genyen apeprè 15 jou, kote ke m rete konsa, san m pa gen anyen ditou. Mwen genyen la bò gòch mwen la, ki gen yon boul ki anfle k ap fè m mal. Mwen pa ka vale saliv, mwen pa ka manje, mwen pa ka fè anyen ditou. M di, O, Bondye, sa ki pase m la? Sa m genyen la? Eben, m ap tann pou m ale lopital nan lendi. Lendi, kote ki te genyen semèn ki te genyen pwoblèm yo, boulvèsman yo te genyen. M ale lopital, lè m rive m wè doktè mwen. Lè m rive m di doktè a vwala men kisa m genyen. Li pran tansyon an, li wè m gen yon tansyon 19 pa 10. O, vin fè yon ti koze. Epi li peze, lè l peze l vin fè m mal plis, li fè san. Li ban m medikaman, li voye m al fè yon radyografi. M al fè radyografi an, epi l tou di m al wè entènis mwen. M ale, m al wè entènis mwen, m tou al wè li, li pran tansyon, li pran toujou. 9 par 10. Bondye li menm, li konn tout bagay. Lè m di konsa, se mwen wi, doktè pou kont mwen te vini, e kondui m vini. Li di, ah! Doktè a sezi. Lè yo wè yon tansyon 19 pa 10, mwen kondui mwen vini lopital pou kont mwen, m vin wè l pou kont mwen nan riyèl Bèn, mwen soti sou wout Kenskòf. Li sezi, li etone wè sa. M di sa pa anyen, Bondye konn tout bagay. E lè m vote radyografi an ba li, li wè se pa pwoblèm gland salivè ke m genyen vre. Gland salivè lan pa bouche, li pa gen absoliman anyen, se pa li k pwoblèm nan. E men ta sanble yo di gen yon dan ki enkli nan mandibil goch lan. Enben, se de la etan li di m fòk mwen ta wè yon dantis. Ok, doktè, tou, li tou refere m yon dantis, m ale kote dantis lan. Lè m rive, li wè dantis lan, mwen ba li radyografi an, li gade, li pa konprann. Epi li al di, sa sa ye? Koulye a, lè li fè m ouvri bouch mwen, li santi, li wè kòmsi l wè yon bagay vrèman. Koulye a, li di m, anben, ban l ban l pou l ban m anestezi pou ke li kapab gade si l ka retire. Lè l pran tansyon an, tansyon an 18 pa 10. Li a di, kèt, m pa kab fè anyen non la. Li a di, men ka sa a, se premye fwa m wè yon ka konsa. Premye fwa, dat mwen dantis, se premye fwa m wè yon ka parèt konsa devan m, mwen pa konn sa l ye, mwen pa konnen sa l ye, vrèman, m pa konnen. M di, epi lè l ap di sa, epi kè m on jan, e, on ti jan, ou konnen se lòm, kè m on ti jan sote, m di, o, Bondye, kisa sa ye menm? Eben, se le moman m di, li di m konsa, m di, bon, anben, m prale, paske mwen m pa wè kisa pou m di. M di, anben, oke, doktè, pa gen pwoblèm. Bondye m nan, Bondye Shalom nan, Bondye pastè Muscadin an, l ap fè m nan. Bondye m nan ap geri m o non de Jezi. Sa pase nan vandredi maten. Eben, nan vandredi swa, mwen branche televizyon m, men youn nan bagay, m pa janm dòmi pou televizyon pa ouvri nan chanm mwen, pou m ap tande priyè m, kèlkeswa sa k pase a, mwen m ap dòmi, televizyon m la nan chanm mwen. E youn nan bagay mwen m konseye nou, radyo nou, televizyon nou, fè yon jan toujou kite l sou Shalom. E bay patisipasyon nou tou wi, pou ka toujou gen gaz pou sè pou radyo an, televizyon pou yo toujou ret an vi. E lè m ap pran vèy de nwi m la, m ap priye, m ap adore, epi dòmi vin pran mwen. Lè dòmi vin pran mwen, kan l pral fè inè, yo pral fè priyè dlo an, mwen pa konnen sa k rive, paske m dòmi a minwi, e aprè priyè minwi an m dòmi, eben, Bondye leve mwen. Lè m leve nan dòmi an, mwen priyè dlo an k ap fèt. Ki a m di, waw, m tou, m vole, epi m pran dlo. M kenbe dlo m nan men m tou. M ap priye. M kenbe dlo m la, m ap priye. Eben, m di, lè pastè di konsa, moun ki genyen boul nan bò kou yo, mezanmi, mete men. Tout sa yo di mwen fè. Epi, lè m fin, yo di bwè dlo an, m fin bwè dlo m. M rete bwè dlo m. Epi menm kote m fin bwè dlo a, m al kouche, m dòmi. Kòmsi m santi m pa nan dòmi vre non. E pa dòmi m ap dòmi, kretyen. Mwen rete. Epi menm kote a m wè lame a pati sou mwen. M wè pastè Muscadin parèt. Epi m on ti jan kòmsi m santi m evanouyi an. M pa nan mwen ankò, m pa santi anyen. Epi y ap fè operasyon, y ap priye, y ap fè operasyon, bagay ap fèt. Epi depi menm moman, demen maten lè m leve, kretyen, m pa santi doulè a, lè m pantan, m vin gen bon sans mwen sou mwen, m pa santi doulè ankò, m di, Bondye, sa k pase? Apa m pa santi l fè m mal ankò? M pa, li pa fè m mal mwen non. M di, o, enben oke, m ap swiv. Demen maten lè m leve, m pa t ka manje. M te kwè m leve m manje. Kretyen, mwen manje! Mwen pa t ka vale saliv mwen! M pa t ka vale saliv mwen! Mwen vale saliv mwen, mwen manje! Ebyen, nan dimanch Dye ve mwen vini la a, mwen vin pou dènye gras, e pastè a voye yon dlo sou mwen. Depi lè a, mezanmi, boul lan disparèt. Men ni. Anyen, mwen geri o non de Bondye Shalom nan. Mwen geri, Bondye geri m, Bondye geri m, Bondye geri m, Bondye fè mirak, Bondye enposib la, li posib, tout sa ou panse ki enposib pou ou, Bondye ap fè l posib pou ou, se sèlman aji lafwa ou. Bondye pa pa m nan, Bondye pastè Muscadin an, Bondye Shalom nan, pa gen yon moun ki genyen li. Se aji lafwa, nou menm ki malad, ou menm ki nan liy nan, ou menm ki santi ke ou afebli, ou menm ki santi ou vle pèdi lafwa, ou pèdi kouraj, ou pèdi fòs. Eben, rele Bondye pastè Muscadin an. Se pa yon jwèt. Bondye tout pastè sa yo nou wè la, e pa yon jwèt li ye. Bondye Shalom nan, se yon Bondye ekstraòdinè. Se sa k fè jodi an, mwen di, m ap vini nan enposib posib lan pou m di Bondye m mèsi, pou m di nou menm ki nan liy nan, kenbe la, fè Bondye nou an konfyans, kwè ke enposib ke ki sa nou wè k kanpe devan nou an tankou yon miray la, enposib sa k kanpe an, Bondye ap fè l posib pou nou. Ke Bondye beni nou, ke Bondye beni nou. E m ap mande pou Bondye ban pou pastè, pou ban mwen le sang de Jésus. Le sang de Jésus an premye an, se pou ministè la, avèk pastè Muscadin, avèk tout bèje ki antoure l yo, avèk pitit li, madanm li, e dezyèm nan pou pitit fi mwen, Esther Fanaël Salomon, e twazyèm nan pou sè m Ozetazini, paske o moman lè m di l ke m gen pwoblèm nan, li di, ebyen rantre non, vini, vin wè doktè. M di non. Epi li te bliye si m gen yon bon doktè isit, anben si m gen yon lopital isit, si lopital sa a, lopital Shalom nan, ki konn fè mirak, k abitye fè mirak la, si l pa t ap geri m, ebyen mwen geri o non de Jezi. Ban m kout beniswa etènèl sa yo, e mwen pote anvlòp aksyon de e pou m di Bondye m nan mèsi, paske kòm m ta pral bay konsiltasyon an, mwen vini pou yo mete gaz nan televizyon pou m ka toujou gade televizyon, e pèsòn moun pa anpeche m, kite m toujou bay, m ap toujou beni, paske chak fwa w bay aksyon wa w, ak chak fwa w fè aksyon wa w, se benediksyon k tonbe. Ou wè mwen menm ki kanpe devan nou an, chak tan m fè aksyon wa yo, chak tan m di Bondye men, anben Bondye di m li ouvri vàn nan, li di men, chak fwa m di Bondye men, Bondye ouvri vàn nan, li di men. Lè w panse ke li pral fèmen la, epi Bondye gentan ouvri baryè a, li di men, pase isi. Anben se aksyon wa m yo, aksyon wa m yo, bay aksyon wa, ke Bondye beni nou. Sè Linda. Bondye kapab fè l ankò, e ankò, e ankò. M pa wè rezon pou ap plenyen. Dye kapab fè l ankò, yè, ojoudwi, etènèlman. Se toujou menm Bondye a, pa wè rezon pou dlo nan zye, Dye kapab fè l ankò. Pèp sove a, Bondye beni nou. Pèp sove a, Bondye beni nou. Amèn. M di Bondye mèsi, rezon m ki fè m vin temwanye la, bi temwanyaj mwen, pandan m te Ayiti, andeyò, kounye a m te gen yon maladi ki t ap ravaje m. M te malad, m te gen yon tèt fè mal, yon vant fè mal. Kounye a mari m pa viv isi, i Sendomeng. Kounye a menm kote a, i rele m, i di m ale lopital. Kounye a m di m pa gen kòb, men chans pou mwen, i gen yon seri de blan ki vin konsilte moun, men se Ayisyen k ap konsilte moun. Kounye a pandan m ale lopital, kounye a yo te konsilte m. Kounye a yo te voye m al fè yon tès. Yo rele tout moun, yo ba yo rezilta. Kounye a mwen menm, yo rele m akote. Kounye a doktè a di m konsa, m enfekte, m fè maladi jèm sida, m gen sida. Kounye a menm kote l di sa a, kounye a mwen menm m vin ap reflechi. Kounye a m ap mande ki kote m jwenn ansanm avè maladi sa. Men m te manke konfye nan Bondye. Annapre, m vin reprann fòs mwen. M di m ap sèvi Bondye ansanm avè tout kè m paske m pa konnen ki kote m jwenn ansanm avè maladi sa. Kounye a, mwen menm, m rele mesye a, m pa nan kache, m di konsa, doktè di m m fè sida. Kounye a, li menm ki tande sa, li pa fè kè sote, li pa anyen. Li di, e ki kote w jwenn ansanm avè maladi sa? Lè y fè tès Sendomeng de kote, yo di l konsa, i nòmal, i parèt negatif. Kounye a, i pran tès yo, i vin ansanm avè yo, l al ansanm avè y nan lopital ki te di m fè maladi sida a. Kounye a, i moutre doktè yo li. Doktè yo di, wi, madanm ou fè sida. Doktè mande pou i pran medikaman, i ban m medikaman tou, i di se pou m pran, si m pa pran medikaman, m ap mouri. Paske m fè sida. Kounye a menm kote a, m rele mesye a, kounye a mesye a vin ale, m rele l. Kounye a m konn tande y ap pale de Shalom. Kounye a menm tande y ap pale de Shalom lan, m di, èske li pa gen kòb pou l ban m pou m ka ale Pòtoprens, pou m ka ale nan Shalom? Kounye a, li di konsa, li pa gen kòb pou li ban m. M di, anben, w ap fè tou le mwayen pou m jwenn yon ti kòb pou m ka ale nan Shalom. Kounye a, m vin tande li gen 3 jou enposib, posib. Ane pase? Non. Ane sa? Dimanch swa. Pale, madanm, pale. Kounye a, menm kote a, m vini nan legliz la. Kounye a, pandan dimanch lan, m vini. Kounye a, pandan yo t ap mache touche moun ansanm avè lwil. Yes. Menm kote yo touche m nan, m tonbe. M pa twò sakaje. M leve. Kounye a, menm kote m leve a, menm kote m leve a, lendi swa, menm kote a, Satan sa yo vini, yo moute nan tèt mwen. Se 17 dyab m te gen nan tèt mwen. Se jou yo di m t ap kontwole pou m te mouri. Kounye a, menm kote a, ministè yo fin pase lwil la pou yo, kounye a m tonbe, i sakaje m, i sakaje m, i sakaje m, i sakaje m. Kounye a, menm kote a, ministè yo pran m, yo rantre ansanm avè m nan sal de lapriyè. Yo priye ansanm avè m, yo fin priye ansanm avè m, m moute m ale. Yo di se wont y ap fè m wont, yo vle pou m manbo, pou m sèvi yo. Se sa k fè yo ban m maladi sida a. Kounye a menm kote a m di Bondye nan 3 jou enposib posib la. Sa di e lwa k ba w maladi sida a? Wi, lwa ki ban mwen avèk on lwa leba, on èzili je wouj, yo ban m maladi sida pou degize m pami sosyete a. M te fini nèt, men nan 3 jou enposib posib la, men m kòmanse gen nanm. Paske m te fini, m te fini nèt avè mawozo, m te fini avè vye bagay, men kounye a m kòmanse ap repare nan non Jezi. Se sa k fè m pa gen kòb pou m vin fè aksyon ra. M ap, men m ap priye Bondye la, m ap mande Bondye pou l mete nan men m. Paske mari m pa nan travay. Pou Bondye ban m kòb pou m vin peye, pou m vin peye, pou m vin fè aksyon ra, pou m peye, pou m vin peye sa Bondye fè pou mwen. Sa di w te gen sida? Wi, m te gen sida. Nan 3 jou enposib posib la, Bondye geri w. M geri nan non Jezi. Kounye a, madi swa, jou m ap wè li debloke a. Menm kote yo rantre ansanm avè m nan sal de lapriyè. Kot yo fè mwen menm menm touche kote maladi a ye a. Kounye a vye bagay satan te banm maladi janm sida li menm li rantre dwèt andedan lonbrit an. M te gou tèt fè mal li poze men la. Kounye a menm kote a li di moun yo ki tap priye ansanm avèm nan m pa gen maladi sa ankò m mèt al fè tèks. Menm jou mèkredi m soti la m te la depi dimanch. Menm kote a m soti m ale nan lopital kwa dè misyon. Lè m rive yo di m yo pap fè tèks sida jodi a ma tounen yè jedi a. Yè jedi a m leve, kounye a m gen yon bebe m pran ti pitit la, kounye a m soti m pran yon machin m ale nan lopital la. Lè m rive m nan lopital la m fin fè tèks la m ap priye Bondye. M di Bondye m pap soti wont. M di m pa prale andeyò ansanm avè maladi sa. M di paske nan 3 jou e posib posib la mwen m konnen li posib pou mwen e Bondye fè l. Lè m fin fè tèks la, kounye a y ap rele tout moun y ap bay rezilta. Menm kote a m annik vire konsa, anpi dam nan rele tout moun li ba yo lè l fin parèt, li di Linda, m di plèzi l. Li di paw la pa ak nan gratif wi se bliye m bliye pran l nan valiz mwen la se pou m te vin avè l. Ah, al pran l mwen. Fè voye, fè voye pran l mwen. Eh! Fè voye pran l pou mwen lè fini. M ap mande pou sè Jaf silvouplè bèl sè m nan pou l fè m jwenn li nan ti valiz la li ye silvouplè. Kounye a menm kote a lè yo fin rele m, kounye a menm kote doktè a rele m nan, li di sè Linda, li di w pa gen maladi sa, li di w pa gen maladi jèm sida non, li di w parèt negatif. Menm kote a li di sa, menm kote m pase men m pran papye a m kenbe l nan men m, m fèmen l. Ou monte, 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 vòltije. Fè kòmsi e lopital la w ye la. Èske m konn fè l deja? M di non m pa konn fè l. Epoutan m t al fè l, men m pa di yo si m konn fè l deja. Kounye a menm kote m sot anndan lopital la konsa. Bon m tounen yon moun fou nan lari a, menm kote a m pran esplike moun. M di m t ale nan Shalom nan 3 jou enposib posib la, maladi sida ou te genyen an, Letènèl pran l, Letènèl pran l, Letènèl pran l. Enposib! Kameramann baladè arive, bon, tann mwen sè Linda, tann mwen. Mwen nimewo 20, a e nimewo yo te ba w? Wi, nimewo yo te ba m. Mwen Linda Dorciné, menm non m wè nan lis temwanyaj mwen an. M wè kat kòd d'idantifikasyon di pasyan 75 166, dat di tès 7 tirè 3 tirè 19, sa vle di se 7 mas 2019. Kilè k te 7 mas legliz la? Yè. Ok. M wè, m wè nan ladann, m wè plizyè nòt ki ekri. Men, sa k enterese m ladan l lan, De kote m wè yo tcheke negatif, negatif. Négatif, négatif. Gadon Bondye, gadon Bondye, gadon Bondye. Gadon Bondye, gadon Bondye, gadon Bondye. Gadon Bondye, gadon Bondye. Gadon Bondye, gadon Bondye, gadon Bondye. Men sa! Kiyès ki di ka? Men sa! Bondye fidèl. Kounye a, apre sa, menm kote a, m vin santi m gen yon gras k ap debòde pou mwen. Depi madi a, m fin santi m geri a, m santi m te konn ap mache, m te konn fèb, m pa te konn gen kenn fòs. Kounye a, menm si m pa manje, m santi m lou. Ayayay! M santi m lou, m santi m lou paske m pa gen jèm maladi sa nan kò m ankò. Ankò, ankò. Bondye geri l pou mwen. Bondye fidèl. Kounye a, jan l te vle pou l te fin avè m, pou l te manje m. Yo te ban m maladi sida pou te degize m, men Bondye pase ansanm avè m. Ay! Bondye pase ansanm avè m. M di Bondye mèsi pou sa. E m te tèlman loure la, men jiske si m anwe. Paske m te loure, lè yo di moun plane mwen sa atè a, m kouche m ap woule. Paske m konnen sa m bezwen nan men Bondye. Amèn. Frè m ak sè m yo, lè nou vini legliz, e pa gade nou vin gade moun. M ap mande pou nou priye, pou nou priye, pou nou mande Bondye sa nou bezwen an epi k ap pase ansanm avè nou. Depi nou vini legliz, vin priye, paske m te mande Bondye, menm jan l fè l pou mwen, li ka fè l pou nou tou. Sentespri a se dife. Sentespri a se.